kwè di timoun yo sa. Pou mwen, fò m di Alex sa. M pa ka pa di l sa non, e li ki mete l nan kay la. M pa ka pa di l sa. Kote l ye la? Alex! Alolo! Wi, manmi! Vin m pale w non silvouplè. M bezwen w, rete pre mwen. Nou gen ti koze nou pou nou pale. Ok, di mwen manmi. Men wi. Ann ale, sa k pase? Monchè, pitit gason mwen, ou sonje matant Ivèt? Wi. Ou konnen matant Ivèt mari l te mouri depi 2010 nan tranbleman. Donk, li te lage pou kont li ak timoun yo. Ok. Mwen menm, ou konn kòman bagay yo ye lakay deja. Se mwen l gen yon sèl grenn sè a, e mwen k ap soutni l lòt jou a tanzantan. M pa janm pale bagay sa yo avè nou. Sa se pawòl granmoun, men m rive nan yon pwen la m oblije. Fò m pale avèk ou pi gran. Mwen te panse m t ap di l konsa pou m ta pran pi gran pou li. M te panse a pran pi gran konsa, sa ta ban nou ti souf avèk lòt yo, paske w konnen 4 timoun nan men li. Donk, e li k manman, e li k papa, mwen menm, mwen gen nou 3 la, e pa bon, sa pi bon pase sa, men nou omwen, nou menm nou miyò. Paske andeyò latè pa bay ankò, moun yo pa fouti jwenn angrè pou yo travay, pa gen irigasyon, moun yo plante ti grenn mayi al ret nan tè, grenn pwa nan tè a, plante yon mamit pwa, li pa menm jwenn de twa gode menm menm. Kounye a m panse ke m ta pran ti gason an, li ta vini la, sa nou manje, li ta manje l tou. Bon, m panse se yon bèl bagay. Lè nou pa genyen, li menm tou l ta wè gen k pa genyen, li ta rete. Wi, egzakteman, egzakteman. Ke tanzantan w ap fè pwojè pou bò isit, fò w ap fè pwojè pou lòt bò tou. Donk, m pa konnen, m te di fò m di w sa, paske gen de bagay ou konnen se afè granmoun. Ou pa ladan l, men si m ap vin a yon moun sou nou nan kay la, e pa timoun piti nou ye, se granmoun ke nou ye, malgre nou la pou tou, men se granmoun nou ye, m pa ka annik debake menm si l ti fanmi, m pa ka debake avè l konsa nan kay la. M panse fò m ta mete w okouran. M pa konnen kisa w di, donk sa w panse, paske ou gen dwa pa dakò. Ou gen dwa pa dakò, ou gen dwa di manmi, donk. Non, manmi, non, m pa ka pa dakò non, paske se ti san nou li ye. Si yo pa genyen, si nou ta genyen, se nou pou ta ba yo. Donk, si matant lan avèk 4 timoun nan men l pou kò l, e jan bagay yo ye ak nan monn nan, bagay yo di anpil. Donk, m panse li enpòtan pou ta vini al pran l. Donk, se paske pa gen kouraj, men se 2 ou ta oblije pran, men kòm jan bagay yo prezante a, ou mèt pran misye, vini avè l. Donk, m panse la, jan w di a, le jou nou genyen, l ap pran, le jou nou pa genyen, l ap rete paske, e sitou si l pa yon timoun piti, l ap konprann kijan bagay yo ye. Malgre timoun andeyò, e timoun yo k manje anpil wi. Ah, se pa manti vre. Men, l ap oblije sa l jwenn li pran. Okontrè, sè m te di m konsa, pran tifi a pou li pito. Mwen di l non, pitit fi se nan men manman yo rete. Paske kabrit mouri nan men mèt li pa gen repwòch. Men depi w wè kèlkeswa men moun nan p ap konn si se ede w t ap ede l, li p ap bezwen konnen nenpòt sa k rive pitit fi l, se ou menm k ap responsab. M di ah. Wi, se pa manti, se pa manti. Wi, ou mèt pran M di ban m gason an pito. Donk m mete w okouran, m gen randevou pou m al chache l. Okontrè, bliye m, depi yè m t ap pale sa avèk ou wi. E bliye m te bliye sa paske m fin pale avèk Yvette tèlman ta. Kounye a. Sa pase nan tèt mwen. E pandan lè a rive la, m di, woy, fò m di Alex sa. Ebyen oke, paske m kwè lè a prèske rive la wi. Mwen menm tou se yon ti jwèt m t ap jwe nan tele a deja. Donk pa gen pwoblèm, mwen t al chèche li, l ap la avè nou e n ap byen kontan tou. Ebyen oke, rele dèyè timoun yo wi, tande. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rele dèyè yo pou yo fè sa yo gen pou fè. Dakò manmi. Ebyen oke, m ap vini, tande. Wi, alò fò pridan tou nan wout la. Oke, gason m. Dakò. Koute sa. Sasou! Sasou! Manmi pati, m pa wè youn nan nou menm pa konn kote nou fè yon pil veso sal la. Hein? Kite gad lave veso paske m gen yon bagay m bezwen pou al fè pou nou. Fèt, fèt. Fèt pou pran sou fèt. Nou menm depi manmi pa la, nou menm se nou kòmande nan kay sa. Ouf! Anfen, nou rive gason. Nou rive. Men kay la rantre non. Chita non. Ouf! Men kay la. Bèl kay wi matant, bèl kay. Nou rive pitit. Bò isi a son ti katye byen poze, pa gen bwi, ou pa nan tande grenn bal pow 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 pow, ou pa nan bagay sa yo menm. Wi. Donk lè fini, bò isit la moun pa fèt nan fè bwi pou vwazinay pa vin fè w obsèvasyon, ou konprann? Wi. Paske ou konnen ou menm kote ou soti a, ou leve, ou soti nan gran lakou. Moun ap ret anwo ap rele lòt byen anba, bon isit pa gen bagay konsa non pitit. Ou pa ka rele moun madanm? Ah non pitit gason. Si ou bezwen moun la, moun nan bò kote w la, ou bezwen moun nan anndan, ou pa ret chita sou galri pou w ap rele l byen fò anndan. W ap deplase w antre, w al rele l. Antouka, se konsa n ap gentan ba w, m ap gentan ba w tout modòd yo, m ap gentan ba w tout kòman nou viv bò isi a. Ban m rele mesye dam yo non, ban m rele kouzen w yo. Dakò, dakò. Ee! Sasou! Fot mechan! Kote nou ye la? M vini wi. M vini wi kote nou? Oh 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 oh. Kòman nou ye? Kòman nou pase moman la? Ah men kouzen nou wi. Sa se Sasou. Sa e fot mechan, gason mwen, sa e Sasou pitit fi mwen. Pita w matant men yo gwo piti. Oh wi, m gon pi gran tou wi. M panse se nèg ou wi matant. Oh! E pitanm, pitanm. Ah ok ok, ah kouzen, kouzen. E kouzen non. Ah ok. Men wi, gen lontan matant ou pa wè yo, manman w pa wè yo, matant yo pa wè yo depi piti. M kwè depi aprè e tranbleman de tè a. M kwè m te fè l vin isit paske mari papa w te mouri nan tranbleman an. M te fè matant ou fè w vin isit, vin chache kèk bagay paske m pa t kab ale depi lè a l te wè yo tou piti. M wè gen cheve matant. An, men bon, ou konnen. Gen cheve. Nèg Pòtoprens se konsa yo ye frè m. Yo renmen cheve yo, kite cheve yo long. Kounye a, talè m wè yo ak cheve long tou. Non, non, matant, lakay yo, lakay yo pa vle pou nou gen gwo cheve non. Al chita non gason, m ap chita. Ah wi. Ah wi, ok kouzin. Ah, m ap anndan tou yo. Ebyen antre non, antre non. Yo gwo piti wi matant, yo gwo. Gwo zo yo ye, gwo zo, yo gwo zo. Antouka Alex pa la non. Gwo kouzen pa la, l pa la. Lòt gwo kouzen an? L pa la. Donk lè l vini, wa wè. Ansanm avèk kouzen w ap ye nan kay lan la, nou p ap gen pwoblèm. Yon sèl bagay mwen menm s on moun ki pa chita. Depi m leve nan kabann mwen fò m sòti pou m al gen pou m al chache sa k gen nan lari a, ou konprann? M gon on moun mwen gon aktivite la. E li m ap ba yon kout men konsa, w rantre yon ti kòb, ou konprann? Ah, men m pa wè jaden bò isi a non, matant. Genlè bò isi a yo moun yo pa fè jaden? Monchè, bò isi a, jaden yo lwen. Jaden yo lwen. Lè w nan Pòtoprens, ou pa nan wè jaden. Sa se travay ou wè moun yo ap fè bò lakay ou a. Se yo plante andeyò a, epi yo pote yo vin Pòtoprens. Se pa moun andeyò, moun Pòtoprens pa viv. Atye matant, mwen renmen jaden, mwen renmen manje mango, mwen renmen chanje kabrit. Ayayay, bon, hey! Wè bagay sa pral manke w. Men depi w kòmanse abitye w ap bliye. Ah, ok, matant. W ap bliye. Yon sèl bagay m pral fè plan la pou m wè si m a jwenn yon lise, m voye w la. Men ki klas ou te rive ankò? Atye, bò lakay la yo di preparatoire 2. Sa w di m la? Wi. Preparatoire 2? Wi. Ebyen, moun pa twò gran pou aprann. Ou konprann? Moun pa twò gran pou aprann. M ap chache yon lekòl nasyonal pou ou. Mwen bezwen la, hein. Ban m wè. Kisa? Yo, ban m jwenn nèg sa yo nan pale avè l. Sa m konnen, mwen pa t ansanm avè l tou. Non, m se ban m bagay la. M tande l di kouzen l kapab ede l, men rete toujou ap pale nan dèyè. Yo, jan peyi sa pa bon la, hein. Jan peyi sa pa bon la, men an bon lòt moun vin anndan kay la ankò, men. E nou pral wè l wi. Depi lè l te antre a, ou pa t wè jan m t ap gade l mwen? Jan w t ap gade l non, mwen poukisa w pa t toujou sa? Pou l te tounen avè l. E de manman m li ye, m pa ka pase l lòd non. M pa ka pase l lòd nan kay la, men e pa dakò m dakò pou sa. Ann fè yon plan pou li, n ap mete l deyò la. Ki plan n ap fè la? San nou pa di l soti. Yo, imajine, depi misye vin la menm, menm bòl nou pral chanje. Ya pou lavi deja di, deja di, epi ya byen chè. Nan ret andeyò, kite l andeyò men ou vle ba ou vin avè l la. Ebyen ki plan w nan fè la? Mwen pa wè ki fòm sa ye. Ki plan nan fè la? N ap planifye yon plan. Ok men mwen men sa m panse, m pa sou menm jan avè l. Ou konn sa n ap fè? Men, e wè, e manman mete manje la, n ap manje ladan l. Kenpòt sa yo mete nan bibèt la, n ap pran ladan l. Ou konprann mwen? N ap pran ladan l. Pèdi, ou konnen anndan kay la pa konn gen vòlè, anyen pa konn pèdi, y ap panse se misye k ap pran, manman ap fouye valiz manman. N ap fouye valiz manman. Alex mete yon bagay la, n ap pran ladan l. Pou yo ka konn depi yo voye l ale. Si m pa renmen fòm tèt misye la menm men. M bezwen mande mèsi. N ap fè sa. M fin pale. Wi. Al nan chanm nan. Tande? Nan chanm nan, tande? Ti nèg la antre nan kay la menm pale l pa menm. Bon kot manmanm soti a vye moun andeyò sa pa menm konn pale nan mitan moun. Ou pa ka ret nan kay sa la sou fyèl moun ou pase nan anndan kay la. Pito te pote m vann djo pito matant. M pa vle al lekòl pase lè m ap vann djo m ap fè ti lajan. Lè sa m ap ka voye pou manbo Ayiti. Andeyò, ou konprann? Monchè m konprann sa w di m nan wi gason m. M konprann. M gentan wè w sousye de manman w paske w gen ou konnen kòman w te te la lakay. Men, lè w al lekòl, demen si Dye vle w ap vin fè plis kòb. W ap pale de vann dlo. Vann dlo a, w ap fè yon ti benefis. Byen ke piti piti, li kapab vin gwo, men si w al lekòl, w aprann konn li, w aprann konn ekri, pou w ta rive, menm si w pa ta rive fè tout klas, ou ta rive nan yon nivo, si w ta jwenn chans pou fè tout klas ou menm, li t ap pi bon pou ou, konsa w t ap kapab al aprann nenpòt metye ou fè, paske depi w konn li, w konn ekri, ou fin fè klas ou, ou kapab chwazi nenpòt metye, ou ka fè doktè, ou ka fè avoka, ou ka agwonòm, kòm m konnen. Doktè matant moun k ap rache dan moun yo. Egzakteman, ou ka rache dan, ou ka netwaye je, ou kapab bay zòrèy, tout, tout, tout pati. Men doktè lè yo di w doktè, yo chak gen pa okipe pati pa yo. Ou konprann? Kòm se andeyò w sòti, ou renmen ti afè jaden, ou ka al aprann yon bagay ki rele agwonomi. Agwonomi an se syans ki etidye tout plant yo. Ou konprann? Kounye a, avèk sa, ou pral fè kòb, ki rele kòb, w ap kapab fè afè, w ap kapab achte machin lè w kòmanse travay, w ap kapab bati ti kay pou manman w. Machin, yon ti chwal m t ap achte. Achte ti chwal m voye pou manman w andeyò, pou l fè komès. Ou ka toujou achte yo. Pandan w lavil lan la, ou ka voye ti kòb ba li, l ap kòmanse fè afè yo. Ou konprann? Men, fò w wè gran. Ou soti konn kote w soti, ou vin isit, ou pa vin jwe. Ou vin aprann. ou kapab bay tèt ou konesans, lè w desann andeyò kounye a pou yo di, e pa pitit Ivèt la? Ah, gwo bagay, gwo bagay. Wi, pa gen pwoblèm matant, m pral netwaye la pou m wè w gen zèb anndan kay la matant. Bon lakay la sa yo e zèb yo rele yo wi. Amwe, sa yo bò isit yo vann chè wi. Sa yo rele palma. Palma. Atche lakay la kabrit nou mare nan yo matant. Ah, ebyen fò m ta, si m konn sa m ta fè w pote enpe pou mwen paske sa yo m achte yo chè wi. Yo achte yo chè, wè yo sanble ti pye kokoye. Ah, ok, ok matant, ok, ok. Non, men yo menm, non, yo menm yo pa grandi non, mete yo nan po. Yo fè ti grandi men yo pa fè gwo pye menm jan avèk pye kokoye. Ah, ok. Sa yo se plant se flè yo ye. Bon bagay, bagay ki fè kay ou bèl. Ou achte, ou mete nan kay ou pou fè ti bote. Antouka, nenpòt lè w ta al an vakans, lè w a vin a enpe pou mwen. Paske m p ap kenbe w bò isit nèt, ou konprann, fò m voye w al wè Ivèt kòman l ap viv avèk timoun yo. Men lè sa a, e pa bagay kounye a non. Sa e lè w fin lekòl fini, kounye a w pran vakans, kounye a m a voye w al fè w pase yon mwa avèk manman w. Ah, ok. W al wè ti sè w, ti frè w, sa nou genyen, n a voye pou yo, ou konprann? Wi. Ok, gason. Wi, madanm. Gwo kouzen gen lè l poko ap vini? Monchè o, se nèg lè w wè l deyò, l al regle yon bagay, l al regle afè lekòl li. Toutotan l pa fin regle sa l al regle a, si se travay l al travay nan gwoup elèv yo, fò l fin travay avan l vini. L ap vini wi, l ap vini kanmenm. Ah, ok, madanm. L ap antre. Ebyen, gason m, annou antre non, m al montre w kay la. Pou al depoze valiz ou. Wi, madanm. Ann antre, ann antre. Ann al gade kay la. Wi. Ann wè kay la. Atche, matant, mwen di fwa odo kay la, wi. E dife sa, matant? Non, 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 gason. Sa se limyè l rele. Ah, limyè, limyè. Sa se limyè isit nan Pòtoprens. Yo pa limen lanp, e pa lanp ki genyen. Ah, sa se limyè li ye, m konn son dife, wi, matant. Non, monchè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, e pa dife. Sa se limyè pou klere kay la, ok? Wi. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann al gade pou wè. Kay la, la se salon an, la se kwizin nan. Ou wè bò isit kòman kwizin yo ye? Bò dife a? Ahan. Ah. Wi, se konsa sa ye. Ah, men matant pa gen papye dife la non. Non, nou gen lòt, yon lòt bagay pou nou fè dife a. M ap montre w li, lè m ap montre w kòman pou limen l, kòman pou sèvi avè l, lè sa m ap montre w li. Ok, ok, ok. Men ann ale, oubyen m al montre w chanm nan. Dakò. Oh, men wi gason m, kòman w ye la? Nou la, nou la. Kòman sa ye? Wout la te fatigan pitit. Men mwen kouzen w ye. Bon, se misye sa? Gade, gade, gade misye. Kòman w ye? Monchè, nan lè sa se bonswa wi, monchè. Bonswa kouzen. Ya. Ah, ou konn se bonjou kouzen. Non, non, se bonswa nan lè sa. Kòman sa ye? Kòman fanmi an ye? Nou byen kouzen, nou byen, manman w byen. Ah! Wi, apre sa tout moun byen. Waw, waw, gad gwosè misye mezanmi. Wi, grandi kouzen, ou grandi. Ah! Misye gentan gen plizyè kabrit dèyè a, wi. Oh! Gen anpil kabrit dèyè. Wi kouzen, gen anpil kabrit, gen gwo jaden. Gwo jaden. Sa di m la menm. Wi. Ah, mwen menm se Alex. Ah, ou se Alex kouzen? Kòman w ye? Wilton. Ah, Wilton? Wi. Ah, ebyen Wilton, m kontan wè w menn. E kay pou ou alèz ou, ok? Ok, kouzen. Avèk fanmi ou menn. Ok, kouzen, ok. Ok, kouzen. Donk, kite nan lari a, men antre, ou al fè yon chanjman pou m benyen, ok? Wi. E n a pale aprè. Ok, kouzen, ok. Anfòm. Kòm se kounye a w vini, Alex? Wi, mwen vini, ou konn ki bagay ye, m te gentan fon ti. Non, m te la. Ou pa ka rete yo twòp konsa, ou konnen kòman lòt yo ye. Aprè, m te fin fè sa sou lave veso la, paske m fè kwizin nan te yon ti jan sal, m te fè pwòpte, aprè sa m te vin wè zanmi m ki te rele m, m t al kote l, epi nou te ap pale de yon bagay. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm, mwen menm andedan m pral fon benyen la. Al degaje w, al degaje w. Adye madanm, li gwo nèg wi. Wi, nou wè a, nou wè a, wi, nou wè a. Mwen gen yon bann bagay nan machwè madanm, sa yo ay. Yon bann raje, raje. Monchè! Li pa raje Wilton, li pa raje monchè, li pa raje. Kouman sa rele madanm? Bab, bab yo rele, bab. Bab, bab, lakay la se mayi ki gen bab, mayi. Mayi gen bab vrèman wi, men Bondye fè lòm avèk bab tou. Ou menm se paske ou poko fin grandi fò ou poko gen bab. Adye m pa gen bab. W ap genyen, w ap gen bab, w ap gen bab. Sof si w ta manje nan chodyè, hein. Paske yo toujou di lè gason pa vle gen bab, e nan chodyè pou yo manje. manje. Wi, manman toujou ban m graten, li ban m graten. Ebyen, sa pwobableman poko pouse, men y ap pouse kanmenm. Wi, wi, matant. Y ap pouse kanmenm. Men kòman w santi w nan kay la la? W alèz? Wi, m alèz, matant, m alèz. Ebyen, ok. Se vre, yon ti djo m nan viv mwen. Ah, ok, ok, ok. Mezanmi, ebyen, ban m al pran ti dlo pou bwè. Dakò, matant. Al pran ti dlo. Malgre si sa te mezanmi, on seul cœur. Men non, gason. Adje. Matant Edna te ba nou bwè dlo lakay wi. Bwè non, bwè non, gason. Mèt bwè, mèt bwè. Matant dlo a frèt, li frèt, li frèt. Lakay matant se dlo cho nou bwè, li frèt. Monchè, se nan Pòtoprens ou ye la kounye a l fè chalè. Bagay sa w wè ki la a. Bagay sa w wè ki la a, se li menm ki fè dlo a fre konsa. Kòman yo rele matant? Sa rele frijidè. Frijidè? Frijidè. Frijidè. Wi matant. Ou pa bezwen soufle lwil. Ou pa bezwen soufle, ou pa bezwen soufle, li pa frèt. Li pa frèt matant? Non, se fre l fre, dlo a twò fre. M pap ka bwè dlo fre matant. Mezanmi, mezanmi, ok gason. Wi. Bon, gade, talè se ou pral, se ou pral, ki pa pral kite dlo fre nan frijidè. Adje, nou pa bwè dlo frèt lakay konsa matant. Se ou pa pral kite dlo fre nan frijidè a lòt semèn nan. Tèlman ou pral bwè dlo fre, tèlman e dlo fre ou pral bwè. Tèlman se dlo fre, epi men dlo fre, men dlo fre, men dlo fre. Wi, wi madanm, ti dlo sa bon. Ah. Lòt semèn nan gade, si w pa jwenn dlo fre ou pap bwè dlo, wa sonje m. Ah, m ap bwè dlo frèt madanm. Wa sonje m de jou sa. Antouka, se konsa wi. Antouka, lè m fini la kounye an, m pral prepare yon bagay la pou m ka ban nou, pou nou manje. Pou nou soupe. Men wi, ou menm ou mèt al fè yon ti benyen. Benyen madanm? Wi. Non, m te benyen anvan m vini madanm. Adje lakay nou pa benyen anpil fwa non. Yon sèl fwa madanm. Depi m pa t nan wout pitit gason m. Depi m pa t nan wout fò w benyen. Madanm, m pap ka gade, m pap ka gade gwòsè rann nan benyen madanm. Adje benyen maten an. M pap ka gade gwòsè rann madanm. An chak fwa w benyen ou fè w prale. Yon jou, yon sèl jou, yon sèl fwa nou benyen madanm. Nou pa ka benyen de fwa. Ebyen, bò isit la se konsa sa ye. Lè w fin pase yon jounen ou benyen, ou fin benyen nan maten, fò w benyen nan aprèmidi. Ok? Wi. Ok. Ebyen, ann ale non. Ban m al montre w kote pou benyen. Ou mèt pase. Sa e la li ye.